Èske w wè nan kisa ti jèn nan al met tèt li? La littérature vient du grec bios, logos. La littérature vient du grec pinios. Nou wè? Nou wè kote nèg yo sot avèk lèlè? Fò ti kite liv la, vini m voye w jwenn bòlèt pou mwen. 0550 pou 100 goud, epi marye 05 pa 44. Odè a kraze bòlèt la. M ta dwe met yon ti 12 tou. Ou mèt ale. Tou gade ki boul ki te bay a midi a. Oh! Wouch, men pas, men pas, pas pou pase wè nou chita pas. Jodi a m vin yon gwo fidèl wi. Chita pas, chita pas. Ouh, m swaf, ban m dlo m bwè, ban m dlo. Oh, bon, men met vè deyò pou m ba pastè yo m dlo. Ou pa bezwen nan kraze kò w, yon gode dlo ap sifi wi. Men pas men m plen galon dlo la. E pa vre. Se yon kès wi m gen nan yo pas. E kòman nou ye menm? Nou la avèk Jezi e bò kote pa w. Dimanch la w fè yon bèl prèch wi. Oh, bonswa pas. Oh, ou la gason m. Manmi bòlèt sa di yo pap vann 44 non. De ki bagay bòlèt tout la vin pale m sa lap di m la ki 44. Bon kounya w voye m pran bòlèt ou di m marye 44 pa 05. Mwen k voye w jwe bòlèt. Ou wè tenten. Pas m di konsa al achte on bwat lèt pou mwen lakay moun yo ki fenk marye a. Pit la antre nan bank i jwe bòlèt, i marye boul. Men fi cho. Retire bal la nan vizaj m. Epi gade, gade, l ap gade w nan je l ap fè manti sou ou wi. M voye m jwe bòlèt ou di m tou gade sa k te bay pou midi a. M pa renmen timoun mantè non pas m ap kale wi. Pa bay kou konnen se timoun, timoun dezòd. Ou konnen bwat lèt bòlèt yo sanble mezanmi ka twouble. Wi yo sanble vre pas men li pa kap vin fè m repete bagay bòlèt anndan kay sakre a. E ki boulot te bay? Oh, poukisa w poze kesyon sa pas? Non se jis pa kiryozite, m pa non e pa pou anyen non. E ki boulot te bay vre? 18, 06, 14. Ou sur se 18 ki fè Romelo? Piga se 16 ou wè non. Ou te jwe 16 pas. Eben boulot la pa pase pre ti. Non misye dezòd wi fò kale misye banm bò 5 sou m nan, nan non Jezi. N'oubliez pas que vous abonner à ma chaîne YouTube, like, commenter et partager cette vidéo à tes amis.